Mesdames et messieurs, chers compatriotes, distingués invités, bonsoir. Bonsoir. Les grandes transformations naissent toujours des rencontres et des idées partagées. Ce soir, nous ne sommes pas là par hasard, mais dans la bonne volonté commune de partager des idées, de penser et d'agir. Ainsi, votre présence ici, des rencontres. Bon, nou salye laprès. E jodi a, nou reyini antanke MUR pou nou lanse tèt nou, pou nou mete estrikti sa kanpe. Nan objektif nou kanpe estrikti sa, nou pa kanpe l kote ke nou wè nou pral ale nan yon liy deksklizyon, men nou kanpe l kote ke pou nou chita avèk tout sektè, pou nou pran yon pou pale avèk tout sektè, pou ke nou ka genyen yon ide, yon ide ki komin pou le changement du pays. E se sa, nou menm antanke jèn, antanke jèn inivèsitè, jèn pwofesyonèl, jèn sitou ki reprezante nan dè aktivite, pa egzanp, ou ka pran jèn motosiklèt yo, jèn ki renmen pwogram yo, yo tout la, nou reprezante jodi a, se nan optik sa, pou nou wè kòman nou menm nou ka defini yon lòt Ayiti. Kòman nou menm nou ka pèmèt ke Ayiti nou te gen avan an, pou nou ka renèt li jodi a, atravè menm souvrènte sa ki te konn ap pwone a. E se sa nou menm MUR nou vini pou nou pwone jounen jodi a. Konbyen tan MUR genyen depi ki li egziste? Bon, nou trè jèn e nou apèn soti nan vant manman nou antanke estrikti. E pou le moman. Si mwen byen konprann ou, m ap koupe w. Jounen jodi a se lansman MUR. Lansman an, se lansman an. Epi objektif MUR lan, se al chita avèk tout sektè, se pa sèlman nan kapital la, men al gade sektè ki nan vil rekile yo, asavwa vil pwovens yo. Paske sa nou menm nou vle wè, se pa sèlman bagay la dwe fèt nan Pòtoprens lan, men li dwe gade lòt zòn rekile yo, paske zòn ki rekile yo fè pati de peyi a jounen jodi a. Gade yon dekoneksyon ki genyen. Zòn rekile yo pa ka vin nan Pòtoprens, nan kapital la, pou yo bay manje. Gade kòman moun yo ap viv. E manje yo ap gate nan vil pwovens yo. Jounen jodi a, MUR pral chita avèk tout sektè sa yo, epi pou nou wè kòman feso a ka fèt pi byen, kòman ide tout sektè yo ka vin sou tab la, epi pou nou jwenn chanjman ke n ap chèche a. Paske Ayiti m reve a, se pa nan bouch sèlman, se atravè dè aksyon. E aksyon yo ap kòmanse apati jodi a la menm, lansman an fin fèt, dè demen aksyon yo dwe kòmanse. Paske se sa Ayiti bezwen. Ayiti pa bezwen sèlman pale nan bouch, li bezwen aksyon. E nou menm jèn, nou fouge, nou etidye, epi nou gen jèn nan mitan nou ki gen dè konpetans, enben aksyon yo pral vini, se sa, se sa. E donk nou konnen efektivman aktè yo la, jèn dirijan yo la, peyi a la, espas yo la, men altènativ la menm se kisa li ye? Bon, altènativ MUR la, Premyèman, nou pa nan optik kote ke n ap ekskli pèsòn. Menm jenerasyon ki prale a, nou pa nan lojik sa. Lojik pa nou, se al jwenn yo. Vini avèk de pwopozisyon, vini avèk de nouvèl zide, epi pou nou ka soumèt sa ke nou menm nou genyen pa rapò avèk Ayiti ke nou swete a. Ayiti nou swete a, se pa pou nou sèlman. L ap bon pou tout. Ayiti n swete a se yon Ayiti kote ke ensekirite sa nou gen la jounen jodi a li pa la ankò. Kote ke lavi chè a, kote ke sa nou genyen k ap pase anndan katye popilè pa rapò avèk jan ke y ap fè vyolasyon sou jèn nou yo, yo pa ka al lekòl, yo pa jwenn aktivite sosyal yo, sa yo fòk yo chanje. E se sa yo k ap pèmèt jèn nan, lè gen yon peyi ki mete yon pwogram, li p ap kouri ale. L ap wè peyi l gen de bagay ki la pou li nan avantaj li pou l fonksyone. E anpil nan jèn nou yo k ale, se sa yo pa jwenn jounen jodi a la. E lè n pèdi jèn sa yo, peyi a li fè bak. Paske toutotan w ap pèdi jèn, w ap pèdi mendèv, atann ke peyi Dayiti p ap avanse. Èske nou gen enfòmasyon kòm jèn ki nan ki nivo peyi a bloke? Bon, m panse enfòmasyon viral, paske non sèlman pa rapò avèk de rapò, sitou de òganizasyon ap sòti, epi sou le plan politik tou nou wè, e nou konprann tou. Men nou pa pral di ke nou gen devlopman nan men nou. se al chita avèk tout aktè epi pou nou ka jwenn yon bagay komen. Paske nou menm nou pa genyen l vrèman. Nou pa gen yon syans etik. Yon lòt moun, yon lòt moun. Se dwa, lòt moun. Bon, Msye Prezidan. E nan dòt depatman. Men, nou kapab remake paralèlman ke gen anpil jèn k ap fè efò. Apati de rechèch ke n fè, ki konsta ke n fè, men si n pa fè rechèch tou, di n pa fè l tou, èske n gon konsta ke n fè? Vwala. Se sa k fè nan MIR nou pale de refondasyon Dayiti, men nou pale de refondasyon, nou pa sèlman gade, nou pale de akademik. Donk, kijan w ka pote solisyon a pwoblèm yo si o preyalab ou pa deja idantifye pwoblèm yo? E nan idantifikasyon pwoblèm yo, se tout aktè yo k ap met tèt yo ansanm, lajenès ap jwe wòl pa l, epi pou n gade kisa bagay la ye, pou n ale nan sous la, paske ou pa ka rezoud yon pwoblèm si w pa al nan rasin li, ou pa ka gade efè a, fò w gade koz la, donk fòk gen yon dyagnostik ki fèt. Se pou sa menm MIR parèt tèt li, se pou l eseye idantifye pwoblèm yo, eseye gade ansanm avèk lòt aktè ki deja la, kisa nou ka idantifye kòm pwoblèm, epi ki solisyon ki pi apwopriye. Fò m di nou, 29 mas 2018 ap fè 39 lane depi Ayiti te chwazi antre nan wout demokratik la. Nou te dote tèt nou de yon konstitisyon, e se pa mwen ki di l non, se konstitisyon nan atik premye ki di, Ayiti se yon repiblik endivizib, endivizib, men li di tou, Ayiti se yon repiblik souvrèn. Sa vle di jounen jodi a, souvrènte Ayiti menase. Jounen jodi a, se tanzantan y ap pran rezolisyon pou yo voye moun ann Ayiti. Ò, nou gentan konnen souvrènte yon peyi, nou se yon peyi endepandan, se nou ki pou gade opreyalab, se nou ki pou defini men ki wout nou vle pran. Men jounen jodi a, nou wè se pa sa k ap fèt. E se menm konstitisyon an, pa bliye se pa evènman yo ki di kijan pou yon peyi fonksyone, men se konstitisyon an, sa rele manman lwa peyi a ki bay oryantasyon, men kijan pou peyi a fonksyone. Paske se konstitisyon an ki òganize pouvwa leta yo, ki di men wòl yon prezidan, men kijan pouvwa egzekitif la dwe fonksyone, men kijan l ap konstitiye. Donk se konstitisyon an ki di pouvwa egzekitif la se yon egzekitif bisefal, li di prezidan, li bay prerogativ prezidan. Donk se konstitisyon an ki di men prerogativ prezidansyèl yo, men sa ke premye minis lan gen kòm pouvwa. Donk se jounen jodi a, moun yo panse se reyalite n ap viv la, se konjonkti a, se kriz la ki dwe di nou men sa pou n fè. Non, se lwa yo ke nou gentan defini yo ki pou di nou sa pou n fè. Youn nan bagay ki trè enpòtan o nivo MIR nou di, nou di si lwa yo pa adapte a reyalite nou, se chanje pou n chanje yo, men se pa vyole pou n vyole yo. Donk, la, se yon, ou pale de konstitisyon, piske ou konnen konstitisyon li menm, li genyen anviwon, li pral genyen anviwon 33 zan, 39 an, e sosyete a evolye, men konstitisyon toujou rete e prèske enchanje. Vwala. Se sa k fè, sa ki enpòtan, se sa k fè, gen sa yo rele yon pouvwa konstitiyan. Gen pouvwa konstitiyan orijinèl la, gen derive a. Si orijinèl la, li la li menm pou l elabore yon nouvèl konstitisyon, men derive a li menm li la sitou pou l pase men, fè yon amandman. Se sa n di, si lwa yo pa adapte a reyalite n ap viv jodi a, se chanje pou n chanje. Donk, si gen bagay ki pa reponn avèk reyalite nou jodi a, se pa vyole pou n vyole konstitisyon an, gen posiblite pou n amande l. Se amande pou n amande l. Donk, nou gen yon pozisyon ki klè, fò n respekte lalwa jan sa ye. Fò n rete swiv tras lalwa te deja defini. Si lalwa nou dakò kounye a, petèt, pa rapò a reta n ap viv la, reyalite n ap viv jounen jodi a, li pa adapte, n ap antre nan yon pwosesis pou nou chanje, pou n amande. Men nou pa nan kad vyole lalwa. Donk nou di tout sa ki gen pou wè, ki fèt andeyò konstitisyon an, nou rejte l, nou menm pozisyon pa nou, ann respekte lwa yo, paske si lwa yo fèt, se paske te gen yon lejislati ki panche sou li, se paske te gen yon pouvwa konstitiyan ki te bay yon konstitisyon. Donk nou menm jodi a, sa n ka fè, se chanje l, se pwofile l, men se pa vyole pou n vyole. Mèsi. Non pa w se? Non pa w? Non pa w. Tonkiwò François. Kòman? TONKI. Chak grenn reprezantan medya, se yon kokennchenn plezi aprèmidi a nan kad lansman ofisyèl estrikti sa a ki batize MUR, Mouvement Universitaire de Réflexion et de Refonte d'Haïti. M felisite w pou bèl kesyon sa. Antanke moun, e si m ta vle redwi l nan yon kategori, Antanke jèn, ebyen, se devwa nou e se yon dwa konstitisyon an ba nou pou nou enplike nou, pou nou angaje nou nan sa ki gen pou wè a desizyon k ap pran pou peyi nou, nan non peyi nou. Ki desizyon an li liye o nivo sosyal, o nivo ekonomik e o nivo politik. MUR se zouti sa a ki di tèt li, ebyen, ba l gade kisa nou kapab pote an tèm daksyon, an tèm de kontribisyon, an tèm de patisipasyon sitwayèn. Wi, penpòt desizyon an, penpòt aksyon an, pouvi ke se pou byennèt kolektivite a, pouvi ke se pou byennèt chak sitwayen ak sitwayèn k ap viv sou bout tè sa a, MUR partan pou li gade ansanm kisa bagay la ye e kisa l ka fè. Mèsi. Non pa w menm, m ka tann di w? Amos Joseph. Amos Joseph. Ou se kisa w ye? Pòtpawòl MUR. Nou bezwen ankouraje efò dasosyasyon. Paske jodi a li make, ann di, prèske plis de 30 an. Se te tout yon lit, se te tout yon jenerasyon ki te asime responsabilite de fè 85. Men, mwen gen enpresyon ke toujou gen de chòk k ap.